Nan vant ou. Pa di sa non cheri, pa di sa non. Pou m mande w lajan m di w m grangou toujou ap ofri m bagay lekòl la pou m resi di w m grangou a. E tenten, lajan sa w pou ou ban mwen, m ap ret avèk radòt ou a. Nou anreta, ann ale. Nou anreta. Non, m te di w sa deja wi. M pase kote m te wè l lan. Malgre m chache, m rele l, donk m pa wè l. Ta sanble ke misye gentan fè yon lòt deplasman. Se paske m rele l, m chache l, m rele l, m chache l, donk m pa wè l. Ou kwè sa? Wi, vrèman. M pa ba w manti. M se yon moun de konfyans. Ou ka mennen m kote w wè David la. David se yon moun ki chè pou mwen. Se yon moun ki fè m anpil konfyans. Serye, m pap ba w manti. M fè efò a vrèman. M ale, lè m rive m rele l, m pa jwenn li, m pa wè l. Kote m te kite l la, m pa wè l. Bay rezilta a bay ou poko janm di m anyen. Sa k pase menm? Monchè m pa pale, m tande afè rezilta a sòti vre wi min. Men sa w konnen k pase min. M ap pede rele senatè a min. M pa janm ka jwenn misye min. M ekri l, m pa jwenn li min. So, sa m gen nan ide m la min, se wè m ap wè si m te ka pase nan biwo misye an la. E ke pou mwen min. Ou sonje m te pale w? M pa kwè m ap gen ase kouraj pou ke si ta gon verite w tann jis lè n rive byen lwen ke m vin dekouvri l, ke se pa ou menm ki di m li. M pa kache w anyen. Depi lè m te rankontre w, m te nan verite 100% ansanm avè w cheri. Ou mèt kwè m. Ok, m ap di w. Lè m te rankontre w, ou te fè m konprann ke manmi w gen katran depi l mouri. Wi. Men, nou nan relasyon an, m pa janm konn pyès fanmi w. Mwen menm, m gon grenn kouzen, m te ka prezante w li, chak lè pou n rankontre s on pwoblèm. Men cheri, se bagay kouzen sa, chak lè m ap sòti, ou ta di m kouzen an ap vin wè w, mwen menm m ta ret nan kay la. Pa mwen k pa janm rankontre avè l. Yon dezyèm chans pou te ka rekòmanse. Petèt mwen pa ta plonje nan pwofon regrè, men se lavi. Ou tou chaje? Tou chaje. Tou plen. Ap jere m frè m paske ou konn lari a cho la menm fòk m jere sa menm. Acha tout bagay mwen frè. Mwen konn di m al legliz wi frè. Yo bro. M leve, yo, m leve nan legliz lè m te timoun piti frè. M konprann. Pwòp zam ou, tire manman w. Pwòp zanmi w ankò, tire manman w. Se yon bagay ki pap janm sot nan ide w. Mwen menm tou, mwen pèdi manman m prèske menm fason avè w. Mwen pou jwenn djòb la. Ya non pa bezwen enkyete w m gen sipriz pou ou e m gen yon bèl sipriz pou ou e sa ap enpòtan pou ou l ap ede w. Pa pale de sipriz konsa gade fè ti kè m. Antouka, e sipriz lan e pou mwen li ye fè m wè l. Ay kè m cho la. Bon dèyè wè sipriz sa m gen pou ou la. Senatè yon gwo bwat. Sa w ap chèche la? Sa w ap dèyè? Kot zam ou? Enben e li k nan men m nan. Ou genlè bliye. Sa w vle fè? Sa w vle fè? E pa zam ou te met nan men m? Fèmen bouch ou menm. E pa zam ou te met nan men m pou m te mete latwoublay nan peyi an? E pa moun ou te vle m elimine pou ou nan lari an? Si se lajan w bezwen ou konnen m gen lajan. Lajan m bezwen? Enben m pa gen pwoblèm sa. Enben kòm se moun ou bezwen m al tiye, ou ban m zam nan tou chaje, m ap eseye l sou nou. Wè ou menm, sa byen fè m mal pou ou. W ap mouri inosamman. Ban m chans la Men se pa fòt mwen. M regrèt sa pou ou.